Kaloulou yo, jodi a mwen vini avèk yon resèt ki trè enteresan pou nou, ki trè apetisan, m kwè ke nou tout nou pral renmen l. Kisa li ye? Se tòtiya dinyam e chorizo. An premye lye, kisa m ap fè? Mwen pral mete anyanm mwen an bouyi. M ap mete l bouyi pandan 10 a 15 minit. Mwen mete l sou dife ki pi wo a. Mwen pral ajoute yon ti sèl ladan l. Pandan ke yanm mwen ap bouyi, kisa m pral fè? Mwen prale koupe oubyen rache, m pa konnen, engredyan m yo. Yo lave deja, m ap jis rache yo. Ok. Kounye a, kisa m ap fè? Mwen pral rache zonyon m nan. Kounye a, m ap rache chorizo. Si w pa genyen, si w pa gen sa, ou ka fè l ansanm avèk sosis. Ok. M ap tou fè tout preparasyon m yo met la. Epi pou m ka ale byen rapid. Lè yanm mwen an, li menm, li kuit. Kounye an, kisa m ap fè? M ap mete yon ti kaprika. N ap wè nan tout, pi fò videyo m ap fè, m toujou site kaprika paske mwen vrèman renmen itilize yo. Sitou m pa twò itilize magi. Mwen renmen itilize yo anpil pou yo kapab bay manje m bon ti gou. Li ankò mye tou lè w itilize bagay ki natirèl. La mwen mete yon ti poud piman. Piman an poud. M ap mete yon ti sèl. Sa mwen mete yon ti safran. Toujou renmen mete yo nan tout sa m ap fè. Ok, kounye an, kisa m pral fè? Pandan yanm mwen ap bouyi an, mwen gentan kase ze, mwen mete tout preparasyon, mwen gentan fè tout preparasyon yo. Epi kounye an, mwen pral itilize engredyan m yo ke mwen te rache an, ki se zonyon, pwavon. La mwen gen 3 koulè pwavon. Epi la mwen gen chorizo. Si w pa genyen l, ou ka itilize sosis. Oubyen tou, ou ka itilize hotdog ou granmoun. Ou fè sa w vle. Li depan de sa w renmen. Ok, sa se lwil mwen. Mwen mete cho pou mwen kapab al itilize. Pandan mwen menm, pandan sa ap bouyi. Ok. Kisa m ap gen pou m fè? Lwil la m pa kwè l ko cho. Ok, li poko cho. M ap tann li cho pou mwen mete engredyan yo ladan l pou yo kapab pran yon ti chalè. Epi kounye an, mwen ap pati ansanm avèk sa yo. Mwen mete l ladan l. Mwen ap tou mete tout lòt engredyan m yo, ki se pwavon m nan, ansanm avèk tou zonyon m nan. Ok, kounye a kisa m ap fè? M ap mete yon ti paprika. Bagay ke m renmen anpil, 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 anpil. Paske tout plezi m lè m ap fè manje, sa k rele pwavon an, pou m retire tout mete nan asyèt mwen pou m manje. Ok, kounye an, yanm mwen an li menm li gentan kuit, kisa m pral fè? Mwen pral koule l. Ok. Mwen fin koule l. Jan m t ap di nou an, yanm mwen fin bouyi. Mwen koule l, kisa m fè? Mwen vide l nan ze m nan. Lè m fin vide l nan ze a, mwen jis eseye fon ti bat li pou kèk ka pa, alò pa kraze non, men ou jis eseye pou l fèt an mòso. Kounye a fini m fini, kisa m fè? Mwen vide preparasyon m nan ki te nan dife a. Mwen vide l nan ze m nan. Tèlman santi bon. Kounye a, kisa m pral fè? Mwen ap pran Pyrex mwen an. Gen anndan l fon ti mouye. Ok, kisa m fè? Mwen vide yon ti lwil doliv. Si w pa gen lwil doliv, ou ka itilize nenpòt lòt lwil oubyen ou ka itilize bè. Ou ka itilize sa w gen alò. Donk, il suffit ke ou grese plato an. Donk, kisa m pral fè kounye an? Preparasyon m nan, m ap vide l nan plato a. Sa e mouvman lè w ap liche wi. Ok. Kounye a, pandan ke, bon, nan tout sa m menm bliye limen fou. Mwen pral ajoute yon ti fwomaj ladan. Gen anpil moun ki toujou ap mande pou m ba yo non fwomaj ke m itilize an. Tankou lè m ap fè videyo la, fwa e difisil pou nou, pou m montre nou ekriti ki ladan nan. Fwomaj sa li rele queijo parmesão ralado. Sètadi sa se pou moun ki Brezil yo, donk yo kapab itilize l. Se trè senp, tankou depi se fwomaj ki rape, depi w wè nou m itilize yon fwomaj ki rape, nenpòt fwomaj ki rape, paske li depan de ou menm, de ki gou ke w renmen, de ki fason kòman w renmen, ki kalite fwomaj ke w renmen. Èske nou konprann? Donk mwen menm mwen itilize, paske mwen pa gon preferans vrèman lè m ap fè yo, paske an reyalite m pa twò renmen fwomaj. Donk genlè se sèlman la vache qui rit, donk m itilize plis ke m renmen l manje l konsa. Men menm lòske m itilize, dizon di yon resèt mwen fè l, li dwe gen fwomaj, mwen met fwomaj lan. Men m pa twò fanatik fwomaj, se sa k fè mwen pa gon preferans. Pafwa m konn achte fwomaj la, m pa menm gad non l menm. Depi ke se fwomaj, mwen itilize l. Ok, donk kounye an, mwen pral mete tortilla de inhame mwen an nan fou pou l kapab pran fòm li. E pa ti gou l gou ankò. Ok, pa bliye ke m di nou mwen te mete fou a chofe a 200 degre pandan 15 minit li pral fè anndan. Ok, kounye an, mwen pral retire tortilla m nan nan fou a. Ok. M ap jis koupe l pou nou kapab wè l. M p ap mete l nan bouch mwen paske li cho. Nou wè? Ze m nan byen kuit. Li gen bèl koulè. Ebyen fan Widoo yo, jodi a se ti resèt sa m te pote pou nou ki se tortilla d'igname et chorizo. Donk nou kapab fè ti resèt sa pou n bay sipriz ansanm avèk mennaj nou, mari nou, madanm nou, zanmi nou, ansanm avèk yon pwòch nou. Ebyen m ap kite lis engredyan ke n ap gen bezwen pou resèt sa nan fen videyo a. Gade videyo sa jiska lafen, pa bliye kite yon like, pataje l e kòmante l. Anplis de sa, pou anpil moun ki toujou ap mande m foto sa mwen itilize pou m fè videyo yo, m ap avèti nou sa ke mwen pral kreye yon gwoup sou Facebook la, kote ke mwen ap gen aksè a chak videyo ke m pral lage sou gwoup la. M ap mete tout lis engredyan ke mwen te itilize yo avèk foto engredyan yo. Ebyen, si w te renmen ti videyo sa, pa bliye pataje l.